Mwen sanzave sa, m wè kòmsi pou li menm, li dwe konnen lekòl la se pou li. M pa konn si se anfème l anfème klas la. Tout timoun yo fini, li chita la nan yon sèl klas. Oh, oh. Ah, m gon twalèt la wi, bawon sa pa sou lekòl. Ban m wè si m jwenn yon kaye nan valiz ay la. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Li pa sou lekòl, se sèl li, m pa konn si se anfème l anfème lekòl la. Sa Doubse gen lap vini tchang tchang konsa a? Yo nèg an nan pwoblèm nèg gade nèg. On sèl kaye m gen ladan m fè tout nòt yo nèg. Yo pran kaye yo voye lekòl la nèg mwen vin kontan manman m nèg gade. Manman! Men yo vole kaye a. Yo vole kaye a? Men yo vole. Kòman yo vole la? Direktè a menm pa ap ekri flanke m deyò. Ou pa ap ekri flanke w deyò? Ou pa sou lekòl. Mwen m pa te konnen ou pa te, si w te gen de, m wè sa pa janm, li pa gon mak, yon paj ladan ki ekri mwen m te gen nan twalèt m t ale m pran l may nan twalèt. Kòman w nan twalèt la? Ebyen se sa, ebyen wi. Eh, chache m Al chache, m kòman pou m al chache l la? Kòman m al chache l la? Eh, bon, tounen yo tounen m pou lekòl. Tounen yo tounen. Lè m te vin la lekòl, lekòl pa t lage non. Li pa gen yon ekriti nan yon paj menm mwen m konnen se bezwen w pa bezwen may nan twalèt. M pran may nan twalèt. Ou pran may nan twalèt. E kòman? Ou kòb ou gen nan achte yon blòk ase. Ebyen ou mèt al achte yon blòk, se pa yon blòk pou achte non, yon kès.